E sa k ap fèt, sa k ap fèt, tout fanatik Jerry Nèg Okap yo. Mezanmi, jodi a ke m avèk team lan la, nou vin pran ti plezi. Ke nou gon bèl epizòd k ap dewoule sou chanèl mwen an ki se Rien que la vérité. Mezanmi, m ap envite nou tout pou nou abòne, pataje l, voye ba tout zanmi nou. Staff la rèd e nou gen anpil sipriz pou nou. Ret branche. E pa kouri w ap kouri? Kouri non. La pou non menm. Kouri. E pa blofe w ap blofe m? Li byen bèl. E pa sispann kouri. Lè w antre lakay ou, ma wè sa w a di madanm ou. La pou non menm. Sa w ap kale m lajan m jodi a? Sa w ap kouri kouri? E pa kouri m t ap kouri non. Kisa w t ap fè? Spò? E mwen bliye tenis ou a. Ban m di w bagay, ban m di w bagay, ok. Kite m peye w non. Ou kwè se malere m ye? Hein? Ah? Gade m. Ah? Ah, e sa m pa renmen ansanm avè w la menn, yo. Detache chenn sa tousuit. Ou pa tande? On nèg ki konn ap plimen w ap fè sa nan lari a, se moun ap pase la. Ou bezwen m kase l? Retire tèt vès la osi. Lè w kale m lajan m, m a ba w tout afè w. Mwen pa nan peyi a ankò. Tèt vès ou a. Enben, lage m pou m ba ou l non. Wè? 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 Ba w 2 zè pou w ban m lajan m. Enben, fò m gon bagay nan pye m pou m al poze l wi. Bagay sa la kòmanse pran lòt level la. M gen 2 ti bijon anndan la. Y ap fè m pale anpil, mwen m pa sou pale anpil la menn. M bezwen yon nèg ki pou jere m la. Tout jan m poste m nan zòn sa la, m pa ka jwenn anyen. Epi ti piti a la k anndan la. Si l pa vle ban m oryantasyon papa l, pase m bezwen yon nèg ki pou plimen m mwen. Gade yon kaka mesye. Manzè genlè konnen m ap lage l konsa. Toutotan l pa ban m direksyon papa l pou m tou pran nèg sa pou m antre l nan mwen menm. Li p ap lage kote li a non. Nèg boule m li p ap lage. Shit man. Fò m ta rele ti manzè la wi man pou m konn kòman m te ka pull up wi man. E fò m jwenn yon moun ki pou ede m jere ti tenten sa yo k anndan an. M kòmanse ka ba yo presyon menm yo pa janm ka bay. Yow! Bagay sa kòmanse ka vire nan men m la menm. M ap fout plen mouda yo a bal la. Jodi a tonnè boule m si l pa vle ban m direksyon papa l m gade m ap fann mouda manzè. Ey! Kote w la? Sa k pral pase jodi a la? Ou pral pale ban mwen la. Ou konn sa k pral pase la menm? Ou konn sa k pral pase la? Jodi a dènye jou la pou ban m direksyon papa w. Sinon gade wè e mwen k konn sa m pral fè w la. Ou deside pale oubyen ou p ap pale? M p ap pale. Oh shit. M se sèl moun ki pa janm fè malere gras. M pral wè, m ap fann moun do w. Ban m adrès papa w avèk manman w. Wè, konpoze nimewo sa la vit fè la pou rele manman w ak papa w. Ey, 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 ey! Ou vle m pete moun do a bal oubyen w ap ban m nimewo papa w avèk adrès manman w? M pito mouri m pap ba w. Oh shit, enben fout ou anndan. Merde. E to, wè, m wè, m ba w jodi a sèlman. M ap plen moun do w. Ka nève m. M bezwen nèg ki pou plimen m kaka rete. Wè lòt kaka salopri k anndan an la, wè m poko fè anyen. Demen si Dye vle, gade m ap kraze sa plat. Paske mwen m bezwen yon nèg ki pou plimen m. Mwen menm gade yon kaka mesye. M bòs konsa, m gen lajan, bounda m plen lajan pou m pa ka jwenn yon nèg plimen m. Enben m pa moun mwen, m pa fanm. Ti Joël? Wi madan Vas. Sa w ap fè la? M t ap bale chanm nan, kounya m bale salon an. Ou, an, depi maten sa ou t ap bale, ou potko janm fini toujou? Men m ale pastè, m pa t leve bonè maten an. Ou pa t leve bonè, mwen k te fè w al dòmi ta? Ou pa gentan konnen fòk ou dòmi, fòk ou dòmi bonè. Men Ou ka leve bonè? Travay maten pastè. Ou lave veso deja? Non, m poko non. M pa di w. Kòm m te mande pastè a moule sa l ban mwen. Kounye a w kòmanse fè m pale. M ap pale avè w wi. Oh, an pasan madan pastè ou vrèman bèl. Bon ou tou pran lè ou ta fè m fout ou gwo kalòt wi. Ki dwa w ap veye m nan kay la? Men madan pastè fò m di verite. Ou pa konn wòl ou nan kay la, e pa wòl pou ap veye moun ki bèl non. Wòl ou se pou bale, lave veso, foubi chodyè. Alè pastè pa menm konn di sa menm. E non, ou kòmanse janbe lizyè wi. Bon, antouka madan pastè travay mwen menm m vin fè, m pa vin veye moun. E, an palan de sa, ou gentan esiye tab lan? Ah wi, m ap fè sa talè, m ap fin bale salon an avan. W ap fè sa talè wi. M prèske fini. Ou jete poubèl lan? Bon, m bale w. Vini m bale w. Oh, ou chanje tòk sa. Epi tou ou toujou kite sa anlè a? Bon, konnen madan pastè, ti lajan yo te ban m nan pa t sifi. M ti mezi sa anba l te ye, m sonje sa anba. Ou pa konnen tou fòk ou kite djòl ou sa ou pa manje anyen pou w ka achte rad met sou ou. M kòmanse pa ka wè w la mwen menm. Men moun pa ka viv san manje. Sa k pou di w m pa gade gade. Ah, kòmsi menm sandal ou pa gen pou met nan pye w? M poko gen lajan m achte non, m te konn mete tenis wi cheri. Si Jerry vin jwenn mwen la, Jerry ap touye mwen. Alo? Ya. Èske w ka vin kote m pi ba kote w te kwaze avè m premyè fwa? Ya, ok. Se urgent. Dakò, m ap tann ou. My baby. Damn. Damn. My wife. Kòman w ye, baby? Mwen anfòm. So, kisa w fè ou just kanpe la pou kò w? Si gen moun ki vòlè w? Yo pap vòlè m. Vini non. Kanpe la pou m pran. Pale avè m, baby. Sa genyen? M gon bagay m bezwen di w. What happened? What happened? Kounya w ap fè mwen panse, w ap fè m panse much pou m. So pale avè m, baby. Ok, bon brèf avan. Avan m te di w ke m te gen moun. Yeah. Mentnan bagay yo kòmanse konplike pou mwen. Kisa k konplike? Just, se mwen ki nèg New York la, m chaje lajan, m ka fè w pati. Si w vle pati, ou vle kite zòn nan, pale avè mwen. Ou vle, kisa w vle? Ou sonje m te di w ke m pa renmen l. Men Yeah, ou te di m. Misye jere m byen, m pa ka kite l konsa. Misye oblije mande m pou m vin viv avè l. Kisa w vle fè? M vle w ede m. So, m ap antre nan kay la, men n ap toujou rete an kontak paske w konnen m pa ka pèdi w konsa. Ou renmen misye oubyen ou renmen mwen? Se ou m renmen. Oh baby. Oh, oh. Ou konnen ou m renmen. Baby, just, e mwen k nèg New York la, kijan misye rele? M ap gentan di w non. Antoulèka, m pa bezwen konn kiyès. So, se mwen ki nèg New York la, mwen ki gen lajan, madanm mwen pou mwen. M ka vin wè w menm anndan kay la, misye pap ka di anyen. Pa enkyete w, sa twò piti pou m ta fè. Enben, pa gen pwoblèm baby, just sa pa anyen, w ap just toujou rele m, ban m adrès ou, m ap vini, wè m kòmanse bon nan kreyòl la. Se sa m ap gade. Bon baby, m pap ka rete, so. Ok. Oh my God. Shit! Gad kote yon nèg New York mete m mesye. Pou m, an m bal New York tout bon, gad yon kaka. Konsa dyaspora ap manje madanm moun la mesye. An pou m bal New York tout bon, gad yon kaka mesye. Gad yon kaka. Chérie! Pepe. Sa w gen? Ki pwoblèm ou ankò? Ou vle kase chèn mwen ankò? Non, chouchou, non, non, e pa sa, beb. E sa w gen? M vin la pou m eskize m. Ve, silteplè, koute m non. M ap tande w. Ou gen 3 minit. Ve, m konnen ke fason m te reyaji avè w la, m pa t dwe reyaji konsa. M vrèman dezole. Èske w imajine ke m pa ka dòmi akoz ke m te fè sa? M vrèman dezole, Ve. Wè sa. Silteplè. Pa touche m. Pa touche m! An ou anvi touche m, ou ka sa k nan kou m yo ankò? E ou k mete yo? Gade, pa touche m! Ou fè yon erè. Wi, m konnen, men tout moun ka fè erè. Tout moun ka fè erè, gen erè ou fè ki pa ka padone. Ou gen odas pou leve men sou kò m e pou ka. Atan, sa k te pran w la menm? Kisa k te pran w? Depi kilè ou te gen yon jan de karaktè konsa pou te fè mwen menm sa? Cheri, men se jis ou pa ban m atansyon ou te konn ban mwen ankò. Avan ou te konn ban m lanmou, men kounye a pa fè sa ankò. M pa konn si se yon lòt fanm ki pran plas mwen, men bon. E sa m merite? Pandan ke nou gen 2 zan relasyon, e sa m merite? Vrèman? Ou wè sa k pase? M bon ansanm avè w. Cheri. Ou gen yo, ou wè, non, e pa touche, ou ale pèdi. Sa m ye? A? Ou kwè si w te vle di ou te konnen ke pou m te renmen w, w ap reyaji konsa. Wi, m konnen m mal reyaji, èske w pa renmen m ankò? A, ou konn travay pou w fè deja menn. Ou pa bezwen vin mande si m renmen w, si m pa renmen w ankò. Enben, sa k genyen? A, sa e nan tèt ou li. Sa w ap di a pa enpòtan pou mwen. Gade, wè m gon apèl, gade, m gon, di m w ap tann la menn, m gentan bliye w mwen menm. Ou vrèman bliye m, mesye? Wi, m gentan bliye w. Jan w tande l la. Paske ou pa gen odas pou w te kenbe m nan kòlèt. Cheri, men m mande w padon. Gade, fè wout ou. Non. Fè wout ou, ou pa konprann? Silteplè, babe, padone m. Ou wè sa w fè a? E jodi a menm m t ap montre w lakay mwen. Cheri, cheri, baby, silteplè, padone m. Silteplè. Bon, ou mèt ale, m ap panse pou sa. Non, m pa prale. Ou ka imajine ke m nan yon chanm, m desann vin wè w. M vrèman dezole. Silteplè. Sa w fè a m tou fè l. Babe, se vre ke m mal reyaji, m konprann. E m imajine kòman w santi w. Men silteplè, e fanm mwen ye. Atann, silteplè. Omwen pou 2 zan relasyon sa yo, silteplè. Tande sa m ap di w la byen. M prete w li, m pa vann ou. Souvan, yo di w ke lè w ban yon fanm pye sou ou, li pran l nèt. Non cheri, non bebe, ok? Ok. Demen, demen. E pa konsa w konn ban mwen kalen, depi kilè w konn frape do m? E yon zanmi m ye kounya? Wi? Poukisa w ap reyaji avè m? Depi kilè w te konn reyaji konsa avè m? Demen fè ti malèt ou vin tann mwen epi tou menm nan ti plas laba. Epi tou kote m ye a, kijan w fè konnen m la? Fè ti malèt ou al tann mwen kote ou laba epi tou w ap pral lamezon la. M ap fè w rete. Depi w kenbe m plis m ap fè w rete. Men poukisa w fè w ap reyaji konsa? Epi tou, se bon. Wè? Atann, ou vle aji konsa avè m? Poutèt yon fanm ap aji konsa avè m? Ki fanm? W ap di m ki fanm? Depi kilè yon gason ka reyaji konsa pandan 2 zan? Sa pa gade w. Menm si m gen 50 fanm sa pa gade w. Ok? Donk ou te asepte ban m bag, ou te di ke w ap asepte tout defo. Menm si m ta gen 50 fanm, fò w asepte tou le 50 fanm yo. Ou vle di m ke se defo sa w genyen? Chet, wè demen, vin ak ti malèt ou, vin tann mwen laba. A di, yon fanm ki chanje nan eta sa, m pa ka kwè. Non, m pa ka kwè. Sa pa ka rive m. Sa pa mal la, mal nan solèy cho m desann vin mande eskiz. Epi l gen kilo ankò pou l refize m ankò. Ok. Kòm se mwen ki te chèche l, m jwenn. Kèt, fò m rele manzè. Dat m voye lokalizasyon sa ba li, manzè poko vini. Hey baby, I already send you my localization baby. Oh, so sorry, just m di w mwen voye lokalizasyon m ba ou lontan sa. Yeah baby. Oh, ou tou prè a? Ah ok, mwen wè w k ap vini. Mwen wè w k ap vini, mwen wè w. Ok, no problem baby. Oh, mwen pa ka mache nan wout sa yo. Bonjour. Bonsoir. Ça va? Oh my God. M pa ka mache nan jan de wout sa yo. You are a true Haitian. You are a true Haitian. Ou gen bèl mouchwa. Merci. Wow. M pa pou sa lè w vini. Oh, but just nan peyi mwen pa gen twòp kòmsi nature, you know? But gen plis gwo kay, sa yo rele building, you know, just la romantic paske m gen bagay serye pou m di w. Men ta yon lòt kote. Baby, please, stop it, stop it. Ok. Yeah, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm, but ou toujou sou kapris pandan se tan mwen ba w heart mwen. Kòman sa sou kapris mwen? Yes, 'cause ou konnen, m konnen ou renmen mwen. M konnen ou renmen mwen. Kòman ou konnen m renmen w? I know you love me, babe. 'Cause I love you too. E konsa nou menm vye ameriken sa yo ye menm? Stop it, stop it, stop it. Mwen chwazi isi a 'cause peyi mwen pa gen bèl flè sa yo konsa. Mwen pa abitye wè bèl nati konsa. Ah. Se gwo building, asansè pou ap monte konsa, pou ap gade jis anlè konsa. Ou wè sa m di w? M chwazi la paske m gen bagay very important. Bon, an asansè w aprann monte, ou gen abitid monte tou lè w vini. 'Cause, yeah, paske peyi mwen pa gen bagay peyizaj sa yo. Ou fè mwen. Yeah, ban m pale, let me talk to you, baby. M gen bagay important, very important pou m di w. Eh, pale, m ap tann. Yeah, 'cause mwen fèk sot dedwane 3 BMW. Shit, man. Kijan w fè konnen pandan m ap vin nan izin nan la, ou abiye menm jan ansanm avè m? Ah, ou te tcheke. Depi yè m te gen, m te abiye an nwa. Ben, nan moman sa w al ansanm avè nou. Ou konnen m se yon nèg ki, tout sa m toujou ap fè ansanm avè w, m toujou fè ansanm avè w ak verite. Wè, fè yon ti vire je w la. E sa m fenk fin pran pou ou la. Wi, m te di w sa deja, e chèk la tonbe, wè, Los Style. Sa vle di, m pa renmen manti nan nou menm. Sa m vle di w lan? Bon, si kounye a m ta vin tonbe ansent pou ou, sa w ta fè? Kòman? Si m ta vin tonbe ansent pou ou, sa w ta fè? Shit, m mal tande sa w di m lan. E kèk souflèt ou bezwen pou ou ka konprann? Non, mèt pale. Wè, sa w ta di m sa? Gen kòlèt pou m pran. E lè m pa pran kòlèt ou pa santi w byen. Men m pa tande sa w di an. M di w konsa, èske si m ta vin tonbe ansent pou ou la kounye a sa w ta fè? Ah cheri, si w ta tonbe ansent pou mwen se pi bèl bagay paske kontwole. Ou se yon fanm ke m renmen, m viv ansanm avè l. Yo, ou gen lajan menn, w ap byen vire menn, si w ansent pou mwen se pi bèl kado menn. Yon timoun tou rich, tou fransè, gen tout papye, yon bèl fanm tankou gade w. Gade w, sa w manke shit. Sa makak. Sa w di m la? Souflèt ou bezwen. Non, ok, pa gen pwoblèm non. Ok. 3 BMW, ou ka wè foto yo la. Ou wè foto, you see this picture? Yeah. Yeah, baby. So, 3 BMW, just m fèk sot dedwane isi a la. Sèl mwen konsa nan zòn nan la. Ou kwè se verite w ap ban mwen? What? Ou kwè se verite w ap ban mwen? Yeah, baby. M ap montre w BMW yo la, ou wè yo. 3 BMW, just si w vle, si w chwazi madanm mwen jan m bezwen lan. Se sou BMW w ap woule isi a. Ok, pa gen pwoblèm. Yes, baby. So, m gen yon ti sipriz pou ou, fòk ou pa. E poutèt sa m chwazi la, paske m renmen la romantik. M pa renmen sipriz. Baby, fon ti vire, fon ti vire, fon ti vire, fon ti vire, ban m do. Ou menm ret konsa pou m ka ba w sipriz la. Yeah, so, fon ti ret konsa pou m ka ba w sipriz la, cheri. Fon ti ret konsa, fon ti ret konsa. Men twòp tan. Wait, baby, wait, wait, baby. So, sipriz la, yo, it's my heart, baby. It's my heart. It's my heart, baby. So.